Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou nou an kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? E jodi a, ou pral wè diferant fason ou kapab di orevwa an espanyòl. Wè diferans ki gen antre yo, ki lè w kapab itilize yo chak. Epi la nou mete yon ti pati k ap ede w plis pratik e nan kou a, ok? Donk se yon videyo k ap rich an konesans, m konseye w kontinye gade l jiska lafen paske w pral aprann anpil bagay. An pasan, e ou menm ki nouvo sou chanèl la, si w poko abòne, e abòne, e sa ap fè nou plezi, like videyo a, e sa ap ankouraje n toujou davantaj, epi ede n nan pataje yo pou plis moun benefisye kou yo pou fasilite travay la kontinye vanse, ok. Bueno, epi tou nou gen gwoup WhatsApp e Telegram, n ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou menm ki ta vle entegre yon gwoup pou e fasilite w pratike davantaj, ebyen ou kapab entegre yonn nan gwoup yo, ok? Vwala. Bueno, vamos a comenzar, ok? N ap kòmanse. Cómo despedirse en español? Kòman ou kapab di orevwa an espanyòl, ok? E premye fason nou genyen se adiós. Adiós e se yon ekspresyon ki trè itilize pou di orevwa, ok? M te avè w, m ap prale, m di adiós, ok? Babay, ok? Orevwa, adiós, ok? Answit nou gen hasta mañana, hasta mañana, ok? Ki vle di a demen. Men e ki kapab tradwi sitou pa bòn nwi, ok? E pa egzanp, si m t ap pale avè w epi m di bon, e tengo sueño, mwen gen dòmi, hasta mañana, mwen gen dòmi, a demen, ok? E tengo sueño te gentan wè anpil ekspresyon ki itilize avèk tener, ok, nan yon nan videyo avan, ok? E fason pou di mwen gen dòmi, tengo sueño, ok? E nou te wè sa deja, ok? Tengo sueño, mwen gen dòmi, hasta mañana, ok, a demen, oubyen bòn nwi. Tengo sueño, hasta mañana, mwen gen dòmi, bòn nwi, ok? Oubyen tou m kapab di, estoy cansado ahora, mwen fatige kounya, oubyen me siento cansado ahora, mwen santi m fatige kounya, ok? Hasta mañana, bòn nwi, mwen santi m fatige kounya, oubyen mwen fatige kounya, a demen, ok? Si se yon fi k ap pale, l ap di estoy cansada, o a ap ranplase pa a isi la, ok? Oubyen me siento cansada ahora, ok? Si se yon fi k ap pale, ok? Vwala. E answit nou vin genyen hasta pronto. Hasta pronto pou di a bientôt, ok? A tout à l'heure, a bientôt, ok? E pa egzanp, e si yon moun ta rele m epi m okipe, m ta vle di mwen trè okipe kounya. Estoy muy ocupado ahora. Mwen trè okipe kounya. Hasta pronto, a bientôt, ok? N ap tande talè. Mwen trè okipe kounya, n ap tande talè. Ok? Estoy muy ocupado ahora. Hasta pronto, ok? Oubyen, e si se yon fi, l ap di estoy muy ocupada. Ok, estoy muy ocupada ahora. Oubyen, senpleman estoy ocupada ahora. Ok, mwen okipe kounya. Ok, hasta pronto, a bientôt. N ap retande talè. Ok, bye bye. Ok, vwala. Answit, ou gen hasta la tarde. Hasta la tarde, e pou di a pita, ok? E pa egzanp, n ap retande oubyen n ap rewè aprè midi a, ok? E si nou te ansanm, epi m prale, m di me voy, me voy, m ale, me voy, hasta la tarde, ok? N ap rewè e aprè midi a, oubyen n ap retande aprè midi a. Si nou gentan konnen, e nou gen pou nou retande aprè midi a, ok? Men prèske tout ou kapab tradwi yo pa orevwa. Pa egzanp, mwen di me voy, hasta la tarde, m ale, orevwa, oubyen m ale, babay, ok? Vwala. E ou gen hasta luego, hasta luego a li menm avèk adios, yo trè, trè itilize, ok? E hasta luego a li menm, e gen peyi yo konsidere l e on ti jan fòmèl, ok? E pa rapò a adios la, adios la w ap jwenn li plis itilize toujou ke hasta luego a pou di orevwa, babay. Epi tou, ann Amerik Latin, olye de hasta luego, w ap pi fasil tande yo di w, chao, ok, chao, ki kapab ekri konsa, oubyen w ekri l konsa, chao, ok, babay, chao, ok. E donk, e adios, chao, w ap pi fasil tande yo toujou ke hasta luego, pou di orevwa, babay, ok. Vwala. Ou gen hasta ahora, hasta ahora, e toujou vle di hasta pronto, a bientôt, hasta ahora, ok, hasta pronto. Men hasta ahora yo konsidere l on ti jan e enfòmèl pa rapò a hasta pronto. Li enfòmèl, sètadi w ap pi fasil ka itilize l avèk zanmi w, fanmi w, moun ou konnen e ase byen, ok. E si se yon etranje ou ka pi fasil di hasta pronto, ok, orevwa. Ok, hasta ahora, e se moun ou plis e gen yon lyen pwòch avèk yo. Hasta ahora, a bientôt, ok. E estoy ocupado ahora, mwen okipe kounya. Hasta ahora, ok. Mwen okipe, hasta ahora, ok, hasta ahora, a bientôt. N ap retande talè oubyen n ap rewè talè, ok. Vwala. Ou gen hasta la vista, hasta la vista, ok. Ou jis di moun nan orevwa, ok, babay, hasta la vista. Nan sans, bon, n ap rewè oubyen n ap retande yon lòt fwa, ok. E hasta la vista, babay, ok. Vwala. Ou gen osi hasta la semana próxima, à la semaine prochaine, ok? Sa vle di ou gentan konnen e w ap rewè ak moun nan oubyen n ap retande e lòt semèn, ok? E pa egzanp, jodi a ta vandredi, epi m ap kite w, e nou gentan konnen n ap rewè lòt semèn, ebyen m ka di w hasta la semana próxima. Oubyen m ka senpleman di tou hasta la semana que viene, hasta la semana próxima oubyen hasta la semana que viene, ki vle di menm bagay, ok? Yonn ou lòt, ok? E n ap rewè oubyen n ap retande lòt semèn, ok? Se toujou nan sans orevwa, ok? Me voy, m ale, hasta la semana próxima, m ale, orevwa, ok? Vwala. E hasta el lunes, ok? A lundi. Donk, n ap retande oubyen n ap rewè lendi, ok? Me voy, hasta el lunes, m ale, a lendi, ok? M ale, orevwa, ok? Hasta el lunes. Sa ke m di w, prèske ou kapab tradui e tout pa orevwa, ok? Vwala, jis nou ede w wè ti nyans ki kapab genyen antre yo, ok? Vwala. E konnya la, si w vle di yon moun bòn joune oubyen bòn nwi, ok? Ou kapab di, ten un buen día. Ok, bòn joune. Ten un buen día. Ok, oubyen m di ten un lindo día. Bòn joune. Ok, w ap di moun nan bòn joune. Ten un buen día oubyen ten un lindo día. Yonn ou lòt, ok? Pou di moun nan bòn joune. Men si se yon moun w ap vouvwaye, yon moun ou pa gen yon lyen twò pwòch avè l, ou kapab di tenga. Olye de ten, ten nan enfòmèl, w ap di tenga. Tenga un buen día, ok? E bòn joune. Oubyen, e tenga un lindo día, bòn joune. Ok? Pou yon moun w ap vouvwaye, ok? Donk, e nou jis vle w okouran de yo. Pa al tchwe tèt ou, se pa bagay ou pral tchwe tèt etidye, jis okouran de yo. Pafwa lè w ap tande lang lan, lè w retande, w ap wè de bagay ou te deja konnen, se diferant fason pou di orevwa. Epi ou menm, lè w ap pratike, e lè w ap di yon moun orevwa, eseye tanzantan itilize yonn ou lòt, itilize yonn ou lòt. Konsa w ap mete yo an pratik, epi y ap rete e pi byen, ok? Vwala. E, epi ou gen ten una buena noche. Si w ap di moun nan bòn nwi, ok? Pase bòn nwi. Ten una buena noche. Oubyen ten una linda noche. Pase bòn nwi, ok? E la pou di moun nan pase bòn nwi. Hasta mañana se senpleman bòn nwi, ok? M ale, a demen. Men lè w di moun nan ten una buena noche oubyen ten una linda noche, lè w tou di l pase bòn nwi, ok? E si se yon moun w ap vouvwaye, w ap di tenga. Tenga una buena oubyen tenga una linda noche. Pase bòn nwi, ok? Vwala. E si w ap di moun nan pase bon aprèmidi, ebyen ou kapab di ten una buena tarde. Pase bòn aprèmidi. Oubyen tenga, si se yon moun w ap vouvwaye, una buena tarde. Ok? Epi kounye a ou vin gen nos vemos. Nos vemos toujou pou di orevwa. Ok? Nos vemos, n a rewè ankò oubyen n a retande ankò. Nos vemos, ok? E, oubyen si m ap di, pa egzanp, ou gentan konnen a tèl lè w ak moun nan n ap rewè oubyen n ap retande. Nou gentan gen yon planifikasyon, pa egzanp, pou nou rewè oubyen pou n retande a katrè. M kapab di nos vemos a las cuatro. Ok, a katrè. Nou te gentan wè fason w kapab bay lè an anglè. Ok, ou ka toujou al gade e videyo avan, ok? Oubyen nos vemos a las cinco, ok? N ap retande a senkè, oubyen n ap rewè a senkè, ok? Bon, me voy, e nos vemos a las cuatro. Nou te gentan planifye pou nou retande a katrè. M di, me voy, m ale, e orevwa, ok? Nos vemos a las cuatro, ok? Orevwa. Ok, men, e lè w entèprete l, se nan sans nou gentan planifye pou nou retande oubyen rewè a katrè, ok? Te veo, ok? Orevwa, te veo. N a rewè ankò oubyen n a retande ankò, ok? Te veo, ok? Me voy, te veo, ok? M ale, n a rewè, ok? Chao, ok? Ki kapab ekri konsa oubyen ekri konsa, mwen di w, vle di, nòmalman, adios, chao an Amerik Latin, ok? Yo itilize l anpil, ok? Vwala. Epi la ou genyen e lòt fason ou kapab di moun nan bòn joune oubyen e bòn aprèmidi oubyen bòn sware osi. E kòman w ap fè pou itilize buenos días, buenas tardes, buenas noches yo? Le pli souvan lè y ap itilize pou di moun nan bòn joune, bòn aprèmidi oubyen bòn sware, y ap akonpanye l e de adios. Ok, adios, pa egzanp mwen di adios, buenos días, ok, e babay, bòn joune, ok, adios, buenos días, ok, m ka di moun nan ten un buen día oubyen un lindo día, oubyen m di adios, buenos días, ok, paske ou gentan konnen buenos días se li kapab senpleman vle di bonjou lè w salye yon moun, ebyen si w akonpanye l de adios, li vin plis ale nan sans pou di moun nan pase bòn joune, ok, adios, buenos días, ok. E si m ap di moun nan pase bòn aprèmidi, mwen di, adiós, buenas tardes, ok? Adiós, buenas tardes, ok? Pase bòn aprèmidi, ok? Adiós, buenas noches, ok? E au revoir, pase e bòn sware, ok? Epi la nou ba ou cuídate, ok? Pafwa, lè moun nan fin di w au revoir, li prale ou kapab di l, e al an byen, ok? Pran byen swen tèt li, al an byen, pridan, ok? Oubyen ou di moun nan fè pridans, ok? Al an byen. Ok, ebyen an espanyòl ou kapab di cuídate. Pati sa pwononse pi fò. Prete atansyon pou mwen. Cuídate. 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 Ok? Vale, cuídate. Ok? Al an byen. Ok? Fè pridans. Cuídate. La se yon moun e ke ou gen yon lyen pwòch avè l, yon zanmi w, e yon fanmi w kèlkonk. Men si se yon moun w ap vouvwaye, yon moun, yon etranje oubyen yon moun e ke ou pa gen yon lyen twò pwòch avè l, pwofesè w, ok, nou pa nan menm ran sosyal, ou kapab di cuídese. Cuídese, ok, pa di cuídate pou li, e di l cuídese, ok, e prenez bien soin de vous, an fransè pa egzanp, al an byen, e, ok, pridan, ok, si se yon gwoup moun, e ou vle di moun yo fè pridans, e yo m kapab di cuídense, cuídense, ok, fè pridans, pa egzanp, mwen menm, m t ap pale avèk plizyè moun, ok, yo prale, yo di m, ok, adiós, ok. Nos vemos oubyen adiós, ok, kounye a m kapab di fè pridans, ok, m kapab di cuídense, la se plizyè moun, 2 moun omwen, 3, 4, a kontinye, ok, cuídense, si se yon sèl moun, yon moun m gen yon lyen pwòch avè l, m kapab di cuídate, yon zanmi m, yon manm fanmi mwen, e si se yon sèl moun, yon moun m ap vouvwaye, ok, yon moun ke m pa konnen oubyen yon moun m gen, m pa gen yon lyen pwòch avè l, m ka di cuídese, yon gwoup moun, m di cuídense, ok. Vwala, donk se te videyo n pou jodi a. Si w gen kesyon, poze nan kòmantè, n ap reponn avèk plezi. M wè m swe e nan fen videyo a, tèlman te gen bagay. E m te kontan avè w, n ap rewè nan yon lòt videyo. Abòne si w poko fè sa, like, ede n nan pataj yo. N ap rewè, jan m di w la, pa al tchwe tèt ou etidye, se jis li yo, reli yo. Epi lè w ap pratike, eseye mete yo an pratik, lè w ap tande lang lan tou, lè w retande yo, tou di, ok, men kisa k te parèt la. Epi, nòmalman, w ap pran nòt, pafwa revize yo nan kaye w, konsa lè w ap pale, w ap ka pi fasil sonje, ok, jodi a te m eseye itilize sa. Pandan m ap di l bòn nwi, te m itilize sa. E pwochèn fwa, te m itilize sa, ok? Ok, vwala, babay, n ap rewè byento. Adios!